Donk, avèk anpil kè kontan, n ap vin pale w de 4 siy oubyen sentom, nenpòt jan w ka rele yo, ke w kapab remake, ki pou fè w konnen ke si w soufri maladi dyabèt. Yo pale de trè souvan nan lamedsin, la théorie des 4 P. Premyè P a se la polyurie, dezyèm nan se polydipsie, twazyèm nan se polyphagie, katriyèm nan se perte de poids. Donk mwen menm, de trè souvan ou konnen kòm etidyan, kòm chèchè an medsin, donk m pa twò renmen di perte de poids, m toujou renmen di pwa tou senpleman, paske gen tip de dyabèt ki fè moun nan vin mèg, konsa tou gen tip de dyabèt tou ki fè moun nan vin gwo. M plis renmen pale de pwa tou senpleman. Lè n pale de polidipsi, kisa sa vle di? Se ke moun nan gen yon swaf entans. Si w santi ke ou leve chak jou, ou toujou anvi bwè dlo, ou fin bwè dlo kounya la, yon de twa minit pase ankò, ou anvi bwè dlo ankò, kòmsi swaf ou pa janm pase. A! Fò w kòmanse kesyone tèt ou. Si anplis ke ou anvi swaf dlo, epi ou detanzantan ou swaf dlo, epi ou wè Dezyèmman, ou pipi anpil. Se nòmal. Tank w ap bwè dlo, w ap pipi anpil. Men pwoblèm nan vin poze, se paske vin gon ti pwoblèm ki kòmanse poze nan ren an, ki fè ou wè w ap pipi anpil konsa. Twazyèm bagay, se sa yo rele yon polifaji. Kòmsi ou vin santi w gouman, si m di l nan sans konsa. Donk, tout sa w manje, ou santi fò w ta manje yon lòt bagay ankò. Kòmsi ou wè parapò a jan w te ye, si pa egzanp ou te konn manje 2 ti mamit diri, kounye a ou wè se 3 ti mamit ou anvi ka manje. Donk sa vle di apeti w vin ogmante. Pou otan, ou p ap gwosi, w ap vin diminye, donk w ap vin pèdi pwa, w ap vin kòmanse mèg malgre bouch ou vin pi bon ke la nòmal. E yon lòt ti bagay m kapab ajoute, se ke pandan yon 30 minit de mach konsa, bon, pafwa l pa menm tout sa menm, ou santi manm yo fatige, ou konn wè kòmsi ou prèske vin granmoun alòske w lan laj 30, 40 an. Ou konprann? Ou, nenpòt ti mach ou kòmanse fè, ou soti la, rive la, li poko menm yon kilomèt, ou santi ou kòmanse fatige, ou gon sansasyon de fatig, ke menm si w kouche, ou dòmi, sansasyon de fatig sa pa pase. C'est ce qu'on appelle asthénie. E pafwa tou, nou kapab menm ajoute, se vrè siy sa yo, yo pa toujou evidan, yon sòt de pwiri, moun nan kòmanse gen gratèl sou po l de tanzantan. E, silvouplè, si w ta remake siy sa yo rive lakay ou, akonpanye de, pa egzanp, ou ta gen yon ti egratinyou, yon ti blesi sou po w, bagay ki te ka pran 3, 4, 5, 2 semèn pou l geri, ou wè sou 3, 4 mwa l pa janm ka geri. Tout sa se pwoblèm kantite de glikoz ou oubyen sa w rele sik la ki kòmanse ogmante nan san w. Silvouplè, kouri rive lakay yon medsen, ou di mwen si w gen pèsonèl sanitè bò lakay ou, nenpòt moun tou ki gen yon ti aparèy ki kapab kontwole glisemi, fè l kontwole l pou ou. Depi w wè l kòmanse rive siperyè a 126 milimòl, silvouplè, rive lakay yon medsen pou yo fè prizanchay la pou ou. Paske maladi dyabèt, se vrè ke li pa sida, se vrè ke li pa sifilis, men se youn nan maladi aktyèlman k ap bay anpil pwoblèm nan mond lan. E lè w fè maladi dyabèt, si w pa pran swen tèt ou byen, donk ou konnen anpil konsekans ke sa kapab genyen. Dayè nou pale.